Non an, m vin avè yon lòt videyo pou m vin esplike nou yon bagay ki pase avanyè pandan mwen avè yon patnè m nou te nan yon machin. Pandan nou te nan yon machin epi yo tou rele patnè m nan pou l al chèche yon sèkèy pou yon moun ki mouri. Pandan misye rive kote yo fè sèkèy la, li tou al pran sèkèy la, nou tou mete sou kamyonèt la, nou tou vini yon fwa. Epi nou vin rankontre yon patnè ki mande nou woulib nan machin nou ye a. Pandan misye mande nou woulib lan, nou tou ba l woulib lan. Moman nou fin bay woulib lan, men tou gon ti seren lapli k ap tonbe. Misye li menm li rantre anndan sèkèy la, li kouche pou lapli a pa mouye l. Epi, gon lòt patnè ki mande nou woulib ankò. Nou ba l woulib lan. Pandan misye fin moute machin nan, li chita, epi nèg ki t anndan sèkèy la, li menm, ki se yon fòkè, ou konn sa l di misye? Li rele, li fon ti ouvè sèkèy la, li di baz. Li di baz, ou wè lapli a pase, misye tou kanpe l vòltije atè. Kanpe l kanpe l vòltije atè a, l tou mouri yon fwa. Enben se misye ki antere nan sèkèy la, tande.